Poukisa ou sipoze yon bon flatè pou moun ki nan vi w la? Nan 3 etap, kijan ou ka flate yon ti fanm pou fè l renmen w e santi l konfòtab chak fwa l bò kote w? Ret gade videyo sa a, w ap jwenn tout detay. Byenvini isit kote tout bèl sitasyon yo kache. Yeah, jan w tande l la, gwo ti nana w ap koze, pawòl ou fini. Pa fatige w, ou renmen l ou pa wè ki fason pou rive sou li. Ou bezwen bèl ti pawòl dous pou fè kè l kontan, fè l panse avè w, fè l reve w. Ebyen, se nou! Wood 509, pa bliye nou se top la nan zafè sitasyon kreyòl. Abòne san ezite, ou p ap regrèt. Pou kòmanse, n ap di tout gason ta sipoze di tèt li fò m yon bon flatè. Rezon, tout fi sou latè renmen flatri. Yo renmen gason ki flatè. Yo santi yo konfòtab chak fwa yo twouve yo bò kote oubyen nan bra yon gason ki flatè, k ap flate yo. Alò, pa sispann flate medam yo mesye. Yo renmen sa. Kisa mo flatè a vle di an reyalite? Aprè yon ti kout rechèch, nou jwenn sa. Flatter, c'est louer excessivement ou faussement pour plaire et séduire. M ap soulinye 2 mo sa yo ki se plaire et séduire. Prensipalman, lobjektif flatè an se fè plezi, sedui, epi ramne l kote l vle rive a. Pe enpòt sa w ta di nan flatri w la ki parèt fos, pa enkyete w, se pa sa k ap atire atansyon fi a, men pito odas ak la ke w itilize pou w di l sa w di l la. Ann pran yon ti egzanp avè m. Waw! Premye fwa nan vi m kwaze yon etwal konsa, e anplis k ap briye an plen jou. Sa m te ka di ki parèt fos lan, se dèske ou di fi a s on etwal. Men se pa paske fi a konnen l s on etwal ki fè flatri w la rive sou li. Men se pito odas ke w itilize pou oze konpare l ak yon etwal. Waw, sa fè plezi. Men se pa etonan, se le rôle d'un bon flatteur sa. Bon, ann pase nan dezyèm pati videyo a kounya. Top 3 fason pou flate yon fi. Premyeman, konplimante l sou fason li abiye, bote l, eksetera. Pran san w, di l sa. Mwen renmen fason rad la plake sou bèl bote w la. Pou alimante de bèl zye w yo, pou ban m yon rega, se splendide. Waw! Fi a te mèt 10 dat, pe enpòt. Odas ak a w itilize pou salye bote l la pa ka pa rive sou. Dezyèm etap, flate de manyè jeneral oubyen vèbal. Ou ka itilize yon bagay ou konnen ke tout moun apresye pou konpare l. Egzanp, yon mèvèy nan lanati, etwal, lalin, eksetera. Mwen, m ap itilize pou egzanp pa m nan, non zanj. Poukisa Bondye lèse yon si bèl kreyati konsa sou latè? Oh, m konprann. Se jis pou l te ka pwouve m ke zanj egziste. Alò, ou mèt di papa w pou mwen, m kwè kounya. Ok. Loll. Pa etone w si aprè ti pawòl sa a, ou ta wè fi a pa vle kite w yon may. Se paske yon flatè tankou w pa gen ranplasan. Li pa vle pèdi w. Alò, si nou avè m vre, ale nan espas kòmantè a, tape sa pou mwen. Viv flatè. Ann pran twazyèm nan pou n ka fini. Fè l ti sipriz, kado, flè detanzantan. Flate yon fi pa sèlman avèk pawòl, menm si pawòl la rete number one. Jan de ti aksyon sa yo trè apresye pa fi yo. Eseye konnen kisa l pi renmen, fè l ti sipriz yo, ba l ti flè, etc. Konsèy, eseye ofri l ti flè nan lari, fè l ti kado kote ki gen anpil moun. Sa ap ba l konfyans nan tèt li e konfyans nan relasyon li menm avè w la. A note, fi renmen gason ki flatè. L ap damou w, l ap adikte avè w e l p ap vle pèdi w. Swa yon bon flatè pou moun ki nan vi w la. Aprè, w ap vin ban m rezon. A note, toujou parèt orijinal nan sa w ap di e kreyatif nan panse w. Eseye di l de bagay ou panse ke l poko janm tande. Sa ap pèmèt ou parèt diferan nan je l parapò a lòt gason. N ap kanpe la pou jodi an. M espere n te byen enjoy ti videyo sa. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw! Espere w te byen enjoy nan ti videyo sa. Pa bliye abòne si w nouvo sou chèn nan. Aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka jwenn tout dènye videyo nou poste. Pataje l tout kote pou travay la rive jwenn plis moun toujou. Mèsi dèske n deja fè sa. Deja m ap di n babay. N ap kwaze talè pou yon lòt videyo. Tchaw!